ap ou, n ap tande ou rakonte n istwa Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Konbyen tan ou te fè nan lopital Justinien? Donk ou fè 8 jou? M fè 8 jou nan lopital Justinien kote ke m te fin plizoumwen stab. Yo te fè, m te pran anpil, anpil blesi. Yo ban m de pwen de siti. Bon, m sonje aprè m te kòmanse vin ka plizoumwen pale. M ap di poukisa nou fè bagay yo konsa, paske yo kite tout sikatris sa yo sou mwen. Epi medsen an chèf alepòk la ap di konsa ke non, nou te jis ba w de pwen de siti kòmsi pou ale nan. Yes, paske yo pa t ap resevwa m avèk kòmsi tout kantite san sa yo m ap bay la konsa. Yo pa t ap resevwa m avèk yo, donk yo te jis, tankou se yon rad w ap sifile. Ya, yo jis ban m de pwen tou piti konsa, bon, tou yon jan pou m ale, ya, pou m ale nan mòg, men Bondye te gentan gen, te gen lòt plan. Donk, sètadi tout 8 jou yo ke ou fè an, yo pa t konnen si w ap viv? Non, non. Non, yo pa t konnen si m ap viv paske premye bagay, lè m rive, aprè yo fin netwaye mwen, fè pansman, yo mete mwen nan sal kote ke m te genyen pou m kouche pou yon ti moman. Lè m kòmanse vin ka konn moun, yo fè youn nan medsen yo vin kanpe devan m. M wè moun nan an de. Sa k rele, nou rele sa yo nan tèm medikal yo vizyon doub. Kote ke rapidman m te vin gon diplopi, lè w kanpe devan m nan m wè w, m wè w de fwa. Aprè yon ti tan m vin pa wè menm ankò. Nan demen maten, m vin ka wè ankò, men se te menm jan. Sa k rive, m te genyen planche fratire. Kote ke m ap eseye chèche yon tèm kòmsi ki pi senp ke m ta ka eksplike sa. Sa kòmsi m ta ka di w planche a nan fòm sa konsa, li kenbe glòb la. Ok, ok. Kounye a la, li fratire, li louvri. Tankou si w gon grenn ze ou mete chita sou sa, san l poko louvri, l ap stab. Men imedyatman sa louvri konsa epi l ka deplase. Egzakteman. Donk se youn nan rezon ki fè ke moun yo konn ap di yon bagay je lòlòj, zye m se te konsa pou wè de pati ki an nwa yo vin nan konsa la. Ya. Apre sa m te vin genyen maksiyè siperyè mwen ki te fratire. Zo figi pa anlè a, zo machwè anlè a fratire. M ta ka di w kòmsi de sa yo reprezante de blòk dan yo, sa anwo a kase. Epi li vin pa ka, m vin pa ka fè mouvman louvri fèmen tankou pou m kraze manje, tankou pou m pale. Se youn nan rezon ki fè ke lè m rive an Repiblik Dominikèn, yo te oblije opere m rapid, kote ke m te sibi yon entèvansyon chirijikal pa yon chirijyen maksilofasyal, kote ke yo te louvri vizaj la, retire zye sa, pou mete de plat vise k ap ranplase zo m genyen ki kase yo, ki malerezman pa t ka repare. Answit, yo vin mete yon fòm presiz ki pa tankou tout lòt ou konn wè yo, ki pa gen etwal, pou yo imobilize dan m pou yon mwa. Pandan tout mwa sa a, se siy, se jès m ap fè, doulè yo te anpil. Se te vrèman terib. Donk, sa te pran konbyen tan? Donk, ou fè 8 jou an Ayiti, nan swen entansif. Yo al avè w an Repiblik Dominikèn, sa te pran konbyen tan? Anviwon 3 mwa. Donk, sa pran 3 mwa pou opere, retabli. Donk, èske apre. Bon, pa retabli konplètman paske jiska prezan, bon, avan menm ke m vini an la aprèmidi an, m te nan douch paske m gen grip, ou ka remake sa nan vwa m. Jiska prezan, depi kòmsi fòse pandan m ap mouche, m ap soti avèk san. Jiska prezan. Donk sa te vrèman, vrèman pran anpil tan. Donk se avèk èd Bondye ke m ka di, si w wè m, ou pa panse ke m gon bagay. Epi tou nan may mwen tou, m pa aksepte ke m se yon moun ki malad. Ya, m pa aksepte sa, m pa vle aksepte l. Sa pa vle di ke m pa veye sou mwen, sa pa vle di ke kòmsi mwen pa swiv avi medikal yo, m pa toujou al nan randevou, m toujou fè sa, men ça ne va pas encore jusqu'à présent. Ok. E ki jan ou te wè tèt ou avan? E ki jan ou vin wè tèt ou apre? Avan m te wè tèt mwen tankou tout moun k ap viv ki nòmal e ke si m ap viv, m respire, M ka pale, m ka mache, m ka manje, donk se yon bagay nòmal, tankou m ta ka di w Bondye dwe m sa, m gen tout fakilte mwen, epi bon se tou, kòmsi lè m ap priye, m di Bondye mèsi pou lavi, se tankou m ta di w, se kòm resite le Notre Père, kòmsi se yon priyè ou jis fè l, men se pa paske ou konnen sa w ap di a, ou viv, ou rantre ladan l. Men la mentnan se diferan, se tout autre chose. Lè m ap priye kounye a, bon, m pa ka priye avèk moun paske fò m pran tan pou m di Bondye mèsi pou chak ti pati nan kò m. Ou ka imajine de 2017 a jodi an, sa fè 7 an depi ke m pa ka manje yon bout kann. M se yon moun kòmsi ki te toujou kòmsi kwè nan kwizin lòt nasyon ki te toujou konn ap di afè mayi, diri, bagay sa yo. Kòmsi li te konn yon fyète, yon plezi pou mwen. Mwen m pa konn fè manje sa yo, m pa sesi. Gon ekip resèt m ap chèche nan televizyon fè eksetera. Ou wè la kounye a m pa konn sa m ta bay pou m ta manje yon bout kann. Si pou m manje yon kasav fò m tranpe l pou m manje. Gen yon pakèt lòt bagay ke jiskaprezan ki entèdi pou mwen. Donk kounye a la m vin plizoumwen konprann sa k rele lavi yon moun. Paske nan menm aksidan sa a, lè m ap kite Ayiti pou m rantre an Repiblik Dominikèn, pandan m sou wout lan m gen kòt mwen, m te gen jiska 3 kòt ki kase. E se si lè machin nan kòmsi vòltije, yon polis kouche. M santi tankou m ta ka di w, m santi pwent zo a k ap rantre nan kè m, oubyen m pa konnen ki bò l te rantre a. M vin pa ka respire, m pa ka pale, m pa ka di moun ki bò kote m nan. Men ki sa m santi. Men sa a t ap tèlman, kòmsi te tèlman difisil pou mwen, m pa kwè m t ap leve nan maten. Se nan aswè m te tèlman rive ta, se nan demen nou te gen pou n ale lopital. Se nan aswè pandan m ap, alò m kouche, se pa dòmi, m pa janm konn sa k rele dòmi. Epi gon moun ki rantre nan chanm nan, ki voye yon bagay sou estomak m. M respire. Tankou se yon poud. M gon tab de nwi bò kote m nan nan aswè, m swaf, m pa ka lonje men m konsa pou m pran ti gout dlo pou m bwè. Donk pou kounye an la a, kòmsi m vrèman wè ke lavi lòm pa yon bagay kòmsi yon senp bagay, jan Bib la rakonte ke Bondye soufle nan nou, le souffle de vie, souf pa l, li soufle nan yon mas labou, se te plis ke sa daprè mwen menm. Se te plis ke sa. E kijan rapò w te ye ak moun avan e kijan rapò w avèk moun vin ye kounye a? Bon, avan, rapò m ansanm avèk moun, moun ki pa konnen m, kòmsi ki pa deal avè m, ki pa viv avè m, toujou wè m yon fason ke mwen m pa ye an reyalite. Moun pran m yon moun kòmsi ki gade moun mal. Sa se pa mwen. M jis yon moun ki timid, m jis yon moun kòmsi ki toujou renmen ret nan ti kwen m. Pandan ke, men si m gon bagay pou m fè, bon, m ap mande Bondye fòs ak kouraj pou m fè l. Men m ap di w ke m timid, ou p ap vle kwè. Men kòmsi avan, m toujou nan ti kwen m. Jan m di w lan, m pa moun ki rantre sou moun, m pa prèske te konn nan okenn aktivite, legliz oubyen lekòl, whatever sa l te ka ye a, m pa janm enterese. M al lekòl, m fè sa m gen pou m fè, m retounen lakay mwen, legliz menm jan. Men kounya, se lòt bagay. Kòmsi atravè mwen menm, atravè lavi m, atravè kòmsi eksperyans mwen, kòmsi move moman m pase, m toujou anvi konnen moun ki bò kote m kijan w ye, kijan w dòmi, kijan w leve, kijan w viv. Kòmsi avèk ki bagay w ap viv. Dèfwa, m pa toujou rantre kòmsi kite limit mwen. Men kòmsi m santi pafwa, lè w ap viv avèk on moun, yo toujou bezwen sa, on moun pou pale, on moun pou eksplike yon bagay. Donk, kòmsi m vin plizoumwen rantre nan moun, m plizoumwen konprann moun, m plizoumwen kòmsi ka, m toujou prè kounye a la pou m ede. Pafwa, m konn di konsa ke bon, se yon moun, tanperaman m konn fè moun pa apwoche m, jan m di w la, jis paske m timid. Men kounye a la, m plizoumwen ouvè. M plis anvi apwoche yon moun ke kòmsi ke se moun nan ki chèche m pou m al kote w, pou m konnen kòman sa ye, kijan w ap viv, èske w oke. M ede jan m kapab. E si gen yon mesaj ou t ap kite pou Super Branche yo e pou moun yo konsènan lavi, kisa li t ap ye? Bon, mesaj mwen aprèmidi a pou tout moun k ap gade, moun k ap tande, li ta va kòmsi apresye, apresye w jan w ye. Tankou jan m wè kounye a la, jan mond lan ap evolye. Ya, kòmsi bagay yo pran lòt dimansyon ki tèt chaje. Nou vin pa renmen nou jan nou ye. Nou ap chèche mete bagay ke nou pa t fèt ansanm avèk yo kote ke ki vin ap ban nou pwoblèm. Aksepte w jan w ye, renmen w jan w ye, di Bondye mèsi pou moun ou ye. Paske Bondye s on Dye, s on Bondye, èske m ka itilize le mo pafè pou Bondye? Bondye pa konn fè erè. Bondye, Bondye ekstraòdinè, Bondye gran vre, Bondye pwisan vre, Bondye egziste vrèman, Bondye vivan tout bon atravè lavi m. M ka di wi ke Bondye vivan. Donk se renmen w jan w ye. Bondye pa t kreye pèsòn kòmsi w ap, ou ka gon bagay lakay ou ke w pa renmen, ou ka gon bagay lakay ou ke anpil moun ap pede di pye w kwochi, koulè w pa bon, men Bondye kreye nou chak avèk yon fakilte, avèk yon kapasite ki ekstraòdinè. Donk se chèche konnen sa k lakay ou, ou ka eksplwate e ke moun ki antoure w yo menm tou ka eksplwate. Donk epi w ap wè ke ou s on kreyati ki pafèt devan Bondye, devan tout moun tou. Shama, se te yon onè, se te yon plezi pou m te resevwa w sou plato Tabou pou te pataje sa w te viv. Paske anpil fwa gen de moun ki panse se yo menm sèl ki pase pa la. Li toujou bon lè ou pataje sa w viv, lè sa sa ap bay lòt moun kouraj, y ap di ke non, m pa pou kò m. Mèsi anpil, Shama. Mèsi a ou menm tou, se te yon plezi. Mèsi a tout Super Branché de Tabou. M ap di nou tout a byento. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w.